Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Pa kwè nan pèsonn. Pa mete konfyans ou nan pèsonn. Pa livre lavi w, kè w bay pèsonn moun paske l di w li se pwofèt, paske l di w l se pastè, paske l di w l se mizisyen, paske w te wè l ap dirije yon sèvis, paske w wè l t ap preche yon kote, paske l se apot, paske l se pastè, paske l se evanjelis, paske l se pitit pastè, paske l se pitit lidè. Pa mete konfyans ou nan pèsonn pou sa moun nan di w li ye nan Bondye, sinon ou ka kwè moun nan atravè fwi l ap bay kòm kretyen, atravè aksyon l, paske se sa Labib mande nou fè, n ap rekonèt chak moun ki nan Bondye, chak moun ki di l gen Bondye, chak moun ki di l se pastè, evanjelis, pwofèt, sa l ye a, se atravè fwi ke l ap bay, atravè konpòtman l, atravè konduit li. Jodi a nou vin rakonte w yon istwa antre de pwofèt. Alelouya! E youn nan pwofèt yo pral trayi lòt pwofèt la. E pwofèt ki t ap mache nan volonte Bondye a, pwofèt ki t ap viv nan obeyisan, pwofèt ki t ap viv nan sentete a, pwofèt ki te nan prezans Bondye, ki fè Bondye te jwenn li pou l voye l al nan yon misyon, e nan misyon pwofèt la t ale a, li te fè siksè, Bondye itilize l, li fè mirak, alelouya, anpil mèvèy fèt. Men pwofèt sa a, nan mete konfyans li nan yon lòt pwofèt, nan yon lòt moun ki di l se pwofèt, nan yon lòt moun ki di Bondye di l, nan yon lòt moun ki di l li wè zanj, nan yon lòt moun ki di zanj Bondye ba l lòd pou lòt pwofèt la al fè tèl bagay, epi misye viktim, epi l detwi lavi, alelouya, pwofèt ki t ap viv nan sentete a. Li detwi lavi òm de Dye a. Nan 1 Wa chapit 13 la, vèsè premye a kontinye nou jwenn yon istwa. Bib la fè konnen ann Izrayèl gen yon wa ki te rele Jewobowam, ki te sèvitè ap ale ki te sèvitè Salomon. Piske Salomon te tonbe nan inikite, Salomon tonbe nan apostazi, Salomon tonbe nan adore zidòl, tout fanm payèn lòt nasyon ke l te genyen nan palè a, ki t ap viv avè l yo, tout medam sa yo te devye Salomon. Lè Salomon vin granmoun, Salomon tonbe nan adore dyab, nan adore demon, nan konstwi lotèl pou medam yo adore dyab, epi medam yo sedwi Salomon, yo fè l tonbe nan adore imaj taye, bagay Bondye rayi, bagay Bondye te bay lòd pou pèp la pa janm fè okenn imaj taye, pou pèp la pa t janm fè okenn imaj ki te gen vizaj moun, swa bagay sou tè a, bagay nan syèl la, bagay ki anba dlo, eksetera. Bondye rayi sa k rele idolatri. Nou konn istwa byen, Salomon, Bondye rejte Salomon. Bondye pran desizyon pou wayòm nan divize koz peche Salomon. Jewowam ki t ap sèvi Salomon, Bondye wè misye kòm sèvitè, se te yon moun ki te merite pou l ta pran plas Salomon an, menm lè l pa t soti nan fanmi Salomon, menm lè l pa t soti nan fanmi David. Jan sa te ekri a, Bondye itilize yon pwofèt, epi Bondye mete misye kòm wa sou Izrayèl, sou 10 tribi ann Izrayèl, e youn nan pitit Salomon an ki te rele Wobowam, Wobowam t ap gouvène sou la tribi de Jida e la tribi de Benjamen. Enben, ki sa k te vin pase? Wa sa tonbe nan kòripsyon, li fè de tèt bèf, imaj taye an de tèt bèf, epi l fè pèp la reyini, li fè pèp la kite Bondye, pèp la pa adore Bondye David la ankò, pèp la pa adore a Bondye Abraram nan ankò, pèp la pa sèvi Bondye ankò, tout moun ki te vle vin devni prèt, misye te ba yo aksè pou yo vin devni prèt, e l ba yo aksè pou yo adore dyab jan yo vle, misye vin devye. Pandan misye devye konsa, Bib la di te gen yon ansyen pwofèt, yon pwofèt granmoun ki t ap viv nan Betèl, kote wa Jewobowam t ap ofri sakrifis bay dyab, bay demon. Vye imaj taye, li kite Bondye ki te chwazi l antanke sèvitè, Bondye vin fè l wa, Bondye vin ba l siyati, Bondye vin ba l adrès, Bondye vin ba l onè, Bondye vin ba l, alelouya, egzaltasyon. Men l kite Bondye, li trayi Bondye. Lè Bondye, alelouya, sonje se li ki te fè Jewobowam vin moun, se li ki fè Jewobowam e nan kache l te ye ann Ejip, lè Salomon te pran nouvèl ke pwofèt la te di l se Jewobowam ki pral pran plas li kòm wa, alelouya, Salomon te pran desizyon pou l tiye. Jewobowam. Jewobowam ki kote l al kache? L al kache ann Ejip. Anben, lè ansyen yo, alelouya, lè Salomon mouri, ansyen yo voye al chache Jewobowam pou yo mete l wa ann Izrayèl. Sa k vin pase? Men Bondye, alelouya, voye yon pwofèt al pale avèk Jewobowam pou l fè l konnen, men kote m te pran w, men ki moun ou ye, men ki moun ou te ye lontan, ou pa t gen siyati, ou moun pa t konnen w, se mwen k fè w vin moun, se mwen k fè w vin wa, se mwen k mete w sou twòn, se mwen k fè w gen kouwòn sou tèt ou, se mwen k fè w vin miltimilyadè. Poukisa k fè w fè m sa? Poukisa k fè w trayi m? Poukisa k fè w fè pèp la kite m pou y al adore dyab, al adore demon? Poukisa k fè w trayi m konsa? Bondye pa ka rete an silans. Lè Bondye chwazi w, li mete rad sou ou, li mete pafen sou ou, li ba w machin, li ba w rezidans, li ba w madanm, li ba w tit madan marye, tit apot, tit pastè, tit evanjelis, epi w trayi Bondye, ou tonbe nan apostazi, Bondye p ap rete fè silans, l ap rive sou ou kanmenm. Bondye ap rive sou ou kanmenm e l ap fè w peye pri trayizon sa. Anben, se sa Bondye te fè. Men sa k te pase, Bib la fè konnen te gen yon ansyen pwofèt, yon pwofèt granmoun an Betèl, kote sakrifis sa t ap fèt la, men Bondye pa t jwenn ansyen pwofèt la. Ansyen pwofèt granmoun sa pa t nan kondisyon pou Bondye te jwenn li. Ansyen pwofèt granmoun sa, se pa paske l te granmoun ki fè Bondye pa t itilize l, se paske lavi l te sal, se paske lavi l pa t pwòp. Sa ta sanble misye te nan konkirans, alelouya, te nan meli-melo avèk Jewobowam. Se sa k fè Bondye pa t jwenn misye ki te abite Betèl pandan Jewobowam tout abominasyon, salte, fatra sa ke l t ap fè, adore dyab, alelouya, avèk pèp la nan prezans Bondye. Betèl, se Betèl atal otèl la te ye. Epi, ansyen pwofèt la, ki kote l te rete? L te rete Betèl, men Bondye pa t jwenn li. Sa vle di Bondye li menm, lè l bezwen fè travay li, si nan vil li vle fè travay la, li pa jwenn pèsonn. Tout pastè ki la nan kòripsyon, tout evanjelis ki la nan kòripsyon, tout pwofèt ki la nan kòripsyon, tout jèn gason ki la, yo lage kò yo nan betiz, tout jèn fi ki la, yo lage kò yo nan betiz. Bondye ap pran yon moun byen lwen, se yon vagabon l ap pran, l ap netwaye l, l ap mete mesaj li nan bouch li pou l al bay mesaj la. Men pèsonn p ap kapab bloke travay Bondye. Lè Bondye gade Betèl, li pa jwenn yon pwofèt anndan Betèl pou l itilize, pou l voye al pale avèk wa ki tonbe nan kòripsyon. Ya Bondye itilize yon jèn gason, yon jèn pwofèt ki te nan lapriyè, ki te nan sentete, ki te fè ladiferans, ki t ap viv nan peyi Jida, alelouya, ki t ap fè volonte Bondye, ki te dwat devan Bondye, ki te nan obeyisans. Bondye jwenn li, epi l voye misye nan misyon sa. Misye soti Jida sou, jis nan peyi Jida sou bourik li, pou l rive Betèl. Men Bondye bay misye lòd, li di misye, m voye w nan misyon, pa manje lakay moun, pa manje kay pèsonn, pa bwè kay pèsonn, pa nan zanmitay avèk pèsonn, pa nan zanmitay avèk pèsonn, pa nan bwè avèk pèsonn, al bay mesaj la, lè fini tounen lakay ou, epi nan wout ou te ale a, pa tounen nan menm wout sa ankò, fè wout kwochi. Misye ale nan misyon an, lè l rive l jwenn Jewobowam ap fè sakrifis la avèk tout pèp li, tout chèf li, tout gwo lestomak li, tout kabinè l. Epi pwofèt jèn gason an ranpli avèk pouvwa Bondye, ranpli avèk pwisans Bondye, ranpli avèk onksyon Bondye, san kè sote, l pa pè manman l, pa pè papa l, pa pè wa. Sa Bondye te mete nan bouch li a, li pa t bezwen konnen ki konsekans sa ta genyen. Bondye te jwenn li, li itilize l, epi l bay mesaj la, li di wa, Li di wa konsa, men sa Bondye voye m vin di sou lotèl sa w ap adore dyab la, sou lotèl sa w ap adore demon an, sou otèl sa w ap adore movèzespri a, Bondye di m konsa, gon lè k pral rive, gen yon jèn, gon pitit, alelouya, nan desandan David ki rele Joas, lè l vin wa, li pral sakrifye zo moun mouri sou lotèl sa. Epi Bib la di konsa, misye di konsa, pou w kapab konnen se Bondye k voye m, lotèl sa aktyèlman la kote w ap adore dyab la, li pral boule. Li pral tounen an sann. Bondye ap detwi otèl sa kounye a la nan fas ou la, nan degrenn je w la. Sa vle di yon nèg ki devan yon prezidan, yon nèg ki devan yon wa avèk tout lame l, rèn nan, tout moun la ap obsève adorasyon sa, obsève sèvis sa, obsève sakrifis sa, obsève espektak sa. Yon jenn gason soti byen lwen, ou yon enkoni, epi l fè yon deklarasyon. Epi lè l fè deklarasyon an, Bib la fè konnen, olye pou wa ta repanti, wa rale epe l pou l koupe tèt misye. Lè wa rale epe l, li di konsa, mete men sou misye. Arete misye mwen. Kot ti vagabon sa soti pou l ap vin manke m dega? Li pa konnen se mwen k wa. E mwen k wa, m fè sa m vle. E mwen k wa, m adore moun mwen vle. E mwen k wa, pa gen moun ki pou di m te trayi Bondye. Pa gen moun ki pou ap vin foure bouch li nan afè m avèk Bondye. Pa gen moun k ap di m kounye a se Bondye pou m adore. M gentan wa, m wa nèt. Bondye pa ka fè m anyen ankò. Bondye pa gen anyen pou l ap voye di m. Bondye pa gen ap moun pou l ap itilize pou ap vin pale avè m. Se konsa yon pakèt nèg ye wi. Yon pakèt nèg ki se gwo bishòp, gwo pastè jodi a, alelouya, k pa t anyen, e nan fatra yo, e nan lari yo t ap dòmi, e nan tafya yo te ye, e nan dwòg yo te ye, e nan masimadi Bondye te jwenn yo, e nan vòlè Bondye te jwenn yo, alelouya, e nan dòmi kay moun Bondye te jwenn yo, e nan, alelouya, e nan dòmi nan lari, nan tafya, nan dwòg Bondye te jwenn yo, Bondye netwaye yo, li fè yo vin pastè, li ba yo siyati, li fè nèg yo gen mega legliz, kounye a pèsòn pa ka pale avè yo, pèsòn pa ka di yo men sa Letènèl di, pèsòn pa ka jwenn gwo lestomak sa yo ki tonbe nan kòripsyon, ki tonbe nan apostazi, ki tonbe nan renmen lemond, yon levanjil fasil, yon levanjil modèn, pèsòn pa ka al di nèg sa yo, men sa Letènèl di, paske nèg yo se chèf, paske yo gentan pastè, yo pastè nèf, yo pastè nèt, Bondye pa ka di yo anyen. Se konsa, wa Jewobowam te aji. Olye pou l te tande vwa pwofèt la, vwa Bondye atravè pwofèt la, ki sa misye te fè? Misye rale epe l pou l koupe tèt pwofèt la. Lè l rale epe l, alelouya, pou l koupe tèt pwofèt la, Bib la fè w konnen ponyèt misye rete sèch konsa, ponyèt misye rete tou dwat konsa. Lè misye wè ponyèt li rete kole konsa, rèd konsa, li wè moun ki vin pwofetize a, se yon timoun li ye, se yon jèn gason li ye, men l ranpli, men l granmoun anndan l, li gen moun anndan l. Li gen granmoun nan ki se Wa dè wa, Seyè dè seyè. Li gen granmoun nan, li plen avèk granmoun anndan l. Li plen avèk onksyon Bondye anndan l. Li plen avèk onksyon dè ansyen anndan l. Li plen avèk onksyon Bondye anndan l. Lè misye wè ponyèt li kole, kounya la, li wè tout moun ap gade, tout pèp ap gade, sòlda ap gade, bodigad misye ap gade. Kounya la kisa wa fè? Wa oblije ap al priye misye, ap mande misye padon, met ajenou nan pye misye. Silvouplè, priye Bondye w la pou mwen. Fon priyè mwen pou men m kapab restore. Fon priyè mwen pou men m kapab restore. Pwofèt la, ki te nan, ki t ap viv nan imilite, ki pa t bezwen, ki pa t ap chache aplodisman, li fon deklarasyon sou misye, ponyèt wa restore. Malgre wa wè tout mirak sa, malgre otèl la redwi an sann, Otèl la redwi an sann. Otèl la redwi ansanm an sann avèk tout tèt bèf sa yo misye t ap adore a. Otèl la redwi an sann paske yon òm de Dye deklare pawòl Bondye. Yon òm de Dye ki te ranpli avèk pouvwa Bondye, avèk onksyon Bondye, avèk pwisans Bondye, fè yon deklarasyon sou lotèl yo t ap adore dyab sa. Lotèl la redwi an sann. Epi wa ki te vle tiye òm de Dye a, ponyèt li rete kole. Pi òm de Dye a priye pou wa a ankò, ponyèt la restore, wa a pa konvèti. Wa kontinye nan mechanste l. Alelouya, li ofri jèn gason an pou l al manje lakay li, pou l al ba l don, pou l fè l kado lajan, eksetera. Misye di konsa, menm si w ta ban m mwatye nan wayòm mwen, m pa bezwen l, paske Bondye di m pa manje lakay pèsonn, pa bwè lakay pèsonn. Alelouya, epi pa tounen nan wout mwen te vini an. La, tout bagay ap mache byen la. Jèn gason an, Bondye jwenn li, l al nan misyon, li fè mirak, li fè mèvèy, pèp la respekte l, wa a respekte misye. Misye fin bay mesaj la, li pote viktwa, li pote siksè sou dyab la. Alelouya! Epi misye tounen, li pran wout li pou l tounen lakay li. Men kote mesaj la pral konplike la. Bib la fè konnen te gen yon ansyen pwofèt, pwofèt granmoun sa ki t ap viv nan peche, pwofèt granmoun sa ki te demisyone, pwofèt granmoun sa ki te dekonekte a Bondye, pwofèt granmoun sa, alelouya, alelouya, ki pa t gen gras Bondye ankò, onksyon Bondye ankò, e sa k fè Bondye te rejte l, sa k fè Bondye pa t ka jwenn li pandan l t ap viv Betèl pou l te preche, ale pou l ta anonse mesaj la, alelouya, bay Jewobowam. Bondye wè misye pa t nan kondisyon pou l te itilize l, l al pran pwofèt jis nan peyi Jida pou l vin bay misyon an, pou l vin bay mesaj la, pou l vin fè misyon an pandan nan Betèl te gon pwofèt. Yon pwofèt sa ki pa t la, lè tout mirak sa te fèt la, pitit li rakonte l, li di l konsa, alelouya, gon pwofèt, gon jèn gason, alelouya, sa k fè pitit misye yo rakonte l sa Bondye fè atravè yon lòt pwofèt ki pa moun zòn nan, e paske misye se yon pwofèt li ye tou. Men misye se yon pwofèt, yon pwofèt ansyen, yon pwofèt demisyone, yon pwofèt ki nan tentennad, yon pwofèt ki pèdi, ki pa nan gras, ki pa gen gras Bondye nan li, yon pwofèt ki pa nan kondisyon pou Bondye itilize l. Lè yo di misye, monchè, gon pwofèt ki vin la, men mèvèy ki fèt. Alelouya! Otèl la detwi. Misye fè yon deklarasyon. Otèl la redwi an sann. Wa rale epe l pou l tiye misye. Ponyèt wa rete kole. Epi, lè wa priye misye, sipliye misye, pou l fè yon priyè pou misye, pou ponyèt la restore. Misye priye pou wa ankò. Ponyèt la restore. Monchè, anpil mèvèy, bagay ou pa ka fè. Tann dat ou Betèl, poukisa k fè Bondye pa ka jwenn ou? Poukisa k fè Bondye pa ou l te itilize pou l t al fè misyon sa? Pou l t al voye mesaj sa bay wa? Poukisa k fè se yon pwofèt jis nan peyi Jida Bondye jwenn, poukisa k fè l pa jwenn ou? Nan kè misye, misye di sa se derespektan. Se derespektan, kòman m fè? M se pwofèt. Alelouya, m nan Betèl m ap viv. Poukisa k fè Bondye pa, e pa mwen l jwenn? Poukisa k fè se yon moun byen lwen, alelouya, ki vin fè misyon sa? Nan kè m, m santi se pwoblèm sa misye genyen. Lè yo di misye sa, misye ta di, Beni swa Letènèl. Si Bondye pa t jwenn mwen, li jwenn frè entèl, ke non Bondye beni. Si Bondye pa t jwenn mwen, li itilize yon moun sot jis Miami, vin bay mesaj la kote m ap viv la, ke non Bondye beni. Ke Bondye pwoteje pwofèt sa, ke Bondye pwoteje evanjelis sa, ke Bondye pwoteje, alelouya, predikatè sa, ke Bondye pwoteje minis sa, ke Bondye pwoteje jèn gason sa, jèn fi sa, ke Bondye jwenn nan. Si m pa t nan kondisyon pou l jwenn mwen, e paske lavi m pa dwat, e paske m nan peche, oubyen li pa t gen volonte pou l jwenn mwen, Kounye a, li itilize moun li vle, nan lè l vle, nan fòm li vle, kote l vle. Entonse ke non Bondye beni. Ke non Bondye beni. Misye pa di l konsa. Misye di mesye yo konsa, kote misye fè? Nèg ki te fè mirak sa, nèg pwofèt sa, pwofèt jenn gason sa, kote, nan ki wout misye pase? Menm kote a, aksyon sa, deklarasyon sa, se dyab la ki posede ansyen pwofèt la, pwofèt granmoun nan. Dyab la posede l, espri jalouzi posede l, espri rankin posede l, espri, ale, anbisyon posede l, alelouya. Li di mesye yo, prepare bourik mwen, sele bourik mwen pou mwen, m pral swiv misye, fò m konn nèg sa. E lè misye pouswiv pwofèt jèn gason an, li jwenn jèn gason an chita anba yon pyebwa ap repoze. Lè l rive sou misye, e ansyen pwofèt la wi, li di pwofèt jèn gason an konsa, pwofèt Jida, ki sot nan peyi Jida, Bondye te itilize nan pakèt mirak. Ale la, li di misye, se ou menm ki jèn pwofèt ki soti Jida, se ou menm ki sot fè tout dega sa a nan Betèl la. Epi l di misye konsa, sa k fè l pa t chita? Si se Bondye ki te, sa k fè misye pa t di monchè, a, mwen menm m se pwofèt tou wi, men m pa konn sa k pase, petèt se paske Bondye wè m ap viv nan peche, petèt se paske Bondye wè lavi m pa dwat, ki fè e pa mwen li itilize pou m t al bay mesaj sa, pou m t al bay wa mesaj la, men se ou menm li te itilize monchè, ke Bondye beni w. Monchè, Bondye pa gen lòt mesaj ankò. Pale m de ki moun ou ye non. Pale m de ministè ou non. Monchè, antanke pwofèt, antanke kòlèg, antanke pwofèt a pwofèt, monchè, ann konvèse. Ke Bondye beni w, ke Bondye akonpaye w, fè yon priyè pou mwen. Alelouya. Fè yon priyè pou mwen, fè yon deklarasyon pou mwen. Alelouya, pataje onksyon w la avè m. Petèt se sa l ta dwe di. Non. Premye sa l di misye, tounen lakay ou. Tou m envite w al manje avèk mwen. Bagay Bondye te entèdi pwofèt la, epi se sa ansyen pwofèt la vin di l. E Bib la fè konnen, alelouya, se dyab la ki te itilize misye pou l al swiv jèn gason an, jèn pwofèt la, pou l fè misye pèdi lavi l, pou l gaspiye lavi pwofèt la. Lè misye di, monchè, a, m envite w vin manje avè m. Se sa k fè m di w fè pridan avèk fo frè yo. Apot Pòl pale nou de fo frè yo. Apot Pòl pale nou de moun, alelouya, k ap pran pòz yo, yo se frè nou, alelouya, yo se vòlè, yo se mantè, yo se adiltè, yo se fònikatè, yo se zanmi lemond. Fè pridan avèk yo. Fè pridan avèk fo frè yo. Nan 1 Korentyen chapit 5 la, apot Pòl pale sa avèk legliz Korent lan. Li di, m pa vle nou nan tete lang, nan tentennad, nan zanmitay avèk fo frè sa yo. Moun ki di yo se kretyen, men yo nan tout sòs. Moun ki di yo se pastè, yo nan tout sòs. Moun ki di yo se apot, yo nan tout sòs. Moun ki di yo se predikatè, yo nan tout sòs. Moun ki di yo se evanjelis, yo nan tout sòs. Moun ki di yo se mizisyen, yo nan tout sòs. Moun ki di yo se òm de Dye, yo nan tout sòs. Moun ki di yo se pwofèt, yo nan tout sòs. Fè pridan avèk moun sa yo, pa ini avèk yo. E pa avèk moun nan lemond yo non, e pa avèk payen yo non, non, payen yo non. Ale, nou ka pale avèk payen yo, nou ka salye yo, nou ka, alelouya, ale viv avèk yo pou nou preche yo levanjil, pou nou ganye yo pou Kris. Men moun ki anndan legliz ki di yo se frè, yo nan tout salte, pa chita menm kote avè yo, pa manje avèk yo, pa chita sou menm tab avèk yo, fè pridan avèk moun sa yo, pa fè zanmi avèk yo. Se yon pakèt, alelouya, bèt devoran yo ye anndan, se yon pakèt farizyen yo ye, yo bèl deyò nan bèl diskou, yo fè bèl pwomès, alelouya, men anndan yo se dyab k anndan yo. Pwofèt la di misye konsa, Bondye di m pou m pa manje okenn kote, pou m pa bwè okenn kote, ni pou m pa tounen nan menm wout mwen te tounen an. Wa te gentan di misye l ap ba l manje, li ofri l manje, li ofri l bwè nan palè a, misye pa al nan palè a. Pandan, lè nèg la di mwen menm mwen se yon pwofèt, zanj Bondye sot pale avè m la, li di m konsa pou m di w vin manje lakay mwen. Bib la di w, misye se manti l t ap bay jèn pwofèt la. Espri mansonj sa, ki kote l soti? Se menm dyab la, sa enmède l, piske ansyen pwofèt la, dyab la gentan gaspiye l, dyab la gentan dejwe l, Bondye pa ka jwenn ansyen pwofèt ki te abite Betèl la pou l t al fè misyon an, kounye a dyab la antre nan ansyen pwofèt la pou l gaspiye lavi jèn gason an, alelouya, pou l sedwi lavi jèn pwofèt la, kounye a la pou l gaspiye ministè misye. Misye li menm k al kwè nan ansyen pwofèt la ki di mwen menm m se pwofèt tou. Se yon zanj ki vin pale avè m. Kounye a, wa pa t ka sedwi misye paske li gentan konnen wa se yon payen li ye. Li konn wa se yon kriminèl. Li gentan konn wa se yon idolat li ye. Se yon vagabon a misye ye. Li trayi Bondye. Men, piske lòt nèg la, lòt la di l kwa se yon pwofèt. Mwen menm tou m se yon pwofèt. Se zanj Bondye ki di m ou ka al manje avè m. Misye kite ansyen pwofèt la pran tèt li. Ansyen pwofèt la sedwi l. Fèt atansyon, frè m, avèk moun w ap envite lakay ou. Fèt atansyon avèk moun w ap fè zanmi. Fèt atansyon avèk moun w ap bay kontak ou. Fèt atansyon avèk moun w ap konvèse, w ap chat a inè di maten, dezè di maten. Fèt atansyon avèk moun, alelouya, w ap rakonte sekrè w. Fèt atansyon avèk moun w ap mache al nan misyon avè l. Ou pa ka ale nan misyon avèk nenpòt moun. Nenpòt moun pa ka fè zanmi misyonè w, konpayèl jenou w, konpayèl misyon w. E pa tout moun ki di w li se pastè, li se evanjelis, li se apot, li se pwofèt, li se predikatè, li se òm de Dye. Bondye di l li wè Bondye, l fè sonj pou kwè nan li. Men Jezi Kris di, ann kwè nan yo atravè konduit yo, konpòtman yo, fwi y ap bay la. Jèn pwofèt la tonbe nan pèlen. Li tonbe, li pran nan yon fo pwofèt. Li pran nan fo frè. Li pran nan fo, alelouya, kòlèg. L al manje. Alelouya, li kite pawòl Bondye a. Alelouya, li bliye sa Bondye te di l. Li dezobeyi Bondye. Li kite yon jèn gason. Li kite yon pwofèt. Yon fo frè. Alelouya, apot Pòl di li te pran nan fo frè sa yo tou. Nan 2 Korentyen chapit 11 la, apot Pòl ap rakonte soufrans li, kalamite l, mizè l kòm apot. Li di wi, li pran nan fo frè sa yo tou. Hann, yon fo pwofèt, yon fo frè, yon fo sèvitè Bondye, yon fo kwayan, yon nèg ki chite, yon ajan dyab. Piske dyab la te jwenn li, li gentan gaspiye l. Alelouya! Li gaspiye lavi pwofèt la. Lè pwofèt jèn gason, Bondye te jwenn li, ki t ap fè mirak la. Kounye a, li chita sou menm tab avèk yon mantè, avèk yon enstriman dyab, avèk yon enstriman dyab, yon sèpan, yon kriminèl, yon ansasen. Paske li te swiv jèn gason an, l al swiv li nan wout li, nan misyon, kote l t al swiv li a, nan wout la, se pa paske l te vle tande la parole de Dieu, li t al swiv li atravè anbisyon, atravè jalouzi, li detwi lavi jèn gason an. Yon frè parèy li, yon pwofèt parèy li detwi ministè l, paske pandan misye chita l ap manje, alelouya, sou menm tab avèk pwofèt la, nan 1 Wa chapit 13 la, se premye a kontinye. Nan istwa sa, Bib la di w konsa, pandan jèn pwofèt la ap manje ansanm avèk ansyen pwofèt la ki te di l, zanj Bondye te ba l lòd pou l t al manje lakay li a. Epi menm kote a, m vle moutre w yon bagay la. Bondye itilize moun li vle. Bondye ka itilize yon vòlè. Lè pitit li yo nan dezobeyisans, lè pitit li ap viv nan peche, lè pitit li pa vle fè volonte l, alelouya, Bondye ka itilize menm yon lougawou, yon manbo pou bay yon mesaj pou li. Sa pa vle di manbo a dwat pou sa. Sa pa vle di manbo a sen pou sa. Sa pa vle di manbo a se kretyen, kretyèn pou sa. Sa pa vle di divinò a nan moman sa l bay yon mesaj ki soti nan Bondye. Sa pa vle di divinò a se moun Bondye, li se kretyen pou sa, li dwat pou sa, li pral nan syèl pou sa. Non, Bondye fè sa l vle avèk pawòl li, li itilize moun li vle, li mete mesaj li nan bouch moun li vle. Yon ti moman, ansyen pwofèt la dyab itilize l, li twonpe. Li twonpe lòt pwofèt jèn nan, li fè misye pran nan pèlen, li fè misye dezobeyi vwa Bondye. Misye bay manti, Bib la di w se manti l t ap bay. Jèn, e manti l bay jèn pwofèt la, zanj pa t pale avè l vre. Bondye pa t pale avè l vre. Zanj pa t pale avè l, paske nèg la, yon nèg ki t ap viv nan tout salte, zanj Bondye pa t pale avè l vre. Se anbisyon k rantre nan tèt li, jalouzi k rantre nan tèt li, piske Bondye te jwenn jèn gason an, li itilize l, alelouya, pou l al bay yon misyon nan zòn li, nan vil kote ke l t ap viv la, e pa li Bondye te itilize. Jalouzi antre anndan l, li detwi lavi jèn gason an. Se konsa, jodi a, gon pakèt pastè k rayi lòt pastè parèy yo. Gon pakèt pastè ki rayi, alelouya, yon pakèt pwofèt ki rayi pwofèt parèy yo, yon pakèt, alelouya, evanjelis ki rayi evanjelis parèy yo, alelouya, mizisyen ki rayi mizisyen parèy yo, yon pakèt adoratè ki rayi adoratè parèy yo, paske Bondye itilize l pase lòt la. Bondye ba itilize l plis. Lòt la gen plis onksyon pase l, l ap fè tripotay sou li, alelouya, li ta, alelouya, fè tripotay sou li, akize l, alelouya, nan yon pakèt bagay. Amen. Pandan misye ap manje kay ansyen pwofèt la, kounya Bondye pral itilize ansyen pwofèt la kounya. Bondye pa t itilize ansyen pwofèt la pou l t al bay mesaj la, ale pou l t al bay wa mesaj la, men kounya Bondye ap itilize ansyen pwofèt la kounya pou l bay misye yon mesaj ki soti nan Bondye tout bon. Kounya pandan misye ap manje, kiyès Bondye pral itilize? Se pwofèt mantè a, enstriman dyab la. Se li Bondye pral itilize kounya pou l di misye konsa, Bondye di anverite w ap mouri, fyèl ou ap pete, ou p ap tounen lakay ou ankò, paske l te di w pa manje okenn kote, pa bwè okenn kote, ou dezobeyi vwa Bondye, ou dezobeyi vwa Bondye, kounya ou tounen avè m, w al manje lakay mwen, Bondye di w ap mouri. E pa menm li menm talè a ki te di zanj Bondye pale avè l? Anben, menm bouch ki te sot pale manti a, anben, se li k ap di yon verite. Anben, ou wè, ou ka di, bon, sa k pase konsa? Kòman Bondye fè itilize yon nèg ki ta, ki yon enstriman dyab, yon nèg ki t ap bay manti, kounye a Bondye itilize l pou l bay, pou l di yon verite? Bondye fè sa l vle avèk pawòl li. Li fè sa l vle. Nan Jeremi chapit 38, chapit 37 la, Bondye chwazi wa a Nebikadneza ki te yon kriminèl, yon ansasen. Li rele l sèvitè l, epi l fè pèp jwif la, alelouya, koube devan misye. Epi menm wa sa a detwi anpil nan pèp jwif la ki t ap viv nan dezobeyisans. Bondye fè sa. Bondye di, syèl la pou mwen, avèk tout sa k ladan l, montay yo, zwazo nan syèl la, tout se pou mwen. Mwen bay moun mwen vle l. Anben, Bondye, menm nèg sa k t ap bay manti a, anben, se li Bondye itilize. Sa k fè, nenpòt moun ka preche, nenpòt moun ka bay yon mesaj ki sot nan Bondye. Sa pa vle di l ap sove pou sa. Sa pa vle di l se sèvitè pou sa. Sa pa vle di l dwat pou sa, paske si Bondye te itilize yon bourik pou bourik la pale avèk Balaam, si Bondye te fè yon bourik wè zanj lan, epi Balaam ki te pwofèt la pa t ka wè l, Bondye ka mete mesaj li, pawòl li nan bouch nenpòt moun. Wi, enben, lè ansyen pwofèt la, pwofèt ale chite a, pwofèt dewoute a, pwofèt, alelouya, ranpli avèk zèv lachè a, vin di yon verite vre, epi lòt pwofèt la, pandan l ap soti lakay pwofèt ki te fè l tounen an, pwofèt ki vin pwofetize l kounya, yon lyon sot, yo pa konn kote lyon an soti, lyon an devore misye. Lyon an frape jèn pwofèt la, pwofèt la mouri paske l te dezobeyi vwa Bondye. Kounya pandan pwofèt la mouri, alelouya, lyon an frape pwofèt la, pwofèt la mouri, lyon an pa manje pwofèt la. Bourik misye te moute a, lyon an kanpe bò kot bourik la, lyon an kanpe bò kot kò a. Li pa ni manje kò pwofèt jèn gason an, ni l pa manje bourik la. Jiskaske y al pote nouvèl la ale, y al di ansyen pwofèt la, nou wè yon moun, yon lyon frape l, li atè a, lyon an pa manje l, lyon an pa manje bourik la. E lè a ansyen pwofèt la ap di, a, sa se nèg ki te dezobeyi Bondye a. Ou wè kòman misye reponn? Li k fè l dezobeyi Bondye, men kòman l reponn? A, sa se pwofèt ki te dezobeyi vwa Bondye a, Bondye te di l ap mouri, anben misye mouri vre. Kiyès k al antere pwofèt la? Misye k al antere l. Pa lage ministè w, konfyans ministè w nan men nenpòt moun. Se pa nenpòt moun ki di w se frè. Jodi a gon pakèt moun travay yo se detwi ministè, e detwi rèv, e detwi talan, e detwi don, e alelouya, se etenn Sentespri nan lavi moun, fè pridan, paske nèg sa a, jalouzi ranpli l, li etenn lavi jèn pwofèt la, li detwi ministè misye, li fè misye pa tounen lakay li ankò, paran l pa wè l ankò, papa l pa wè l ankò, madanm li pa wè l ankò, pitit li pa wè l ankò, ti frè l pa wè l ankò, ti, alelouya, ti neve l yo pa wè l ankò, paske, alelouya, l al livre konfyans li bay yon fo frè. Li pran nan fo frè, fo frè a detwi ministè l, fo frè a detwi lavi l, fo frè a fè l mouri avan lè l. Epi sa k fè m lapenn nan, misye fin antere jèn pwofèt la avèk pitit li yo, misye pa janm moutre repantans. Lè misye wè pwofèt la mouri vre, li pa janm moutre yon repantans pou l regrèt, pou l di, a, mesye, kè m fè m mal wi. M te kite dyab itilize m pou m t al bay pwofèt la manti. M fè misye fè sa Bondye te di l pa fè, men Bondye tiye misye vre. An, sa k ap pase avèk fanmi nèg sa a? Li sot lakay li, l al nan yon misyon, men l pa tounen. Kòman madanm li pral santi l? Kòman pitit li pral santi l? Kòman frè l yo pral santi l? Kòman fanmi l pral santi? Non, misye pa t janm regrèt. Lè l antere misye, li di pitit li yo konsa, ansyen pwofèt mantè, enstriman dyab la wi, fo frè a wi, li di pitit li yo konsa, alelouya, lè m a mouri, antere m menm kote, nan menm kavo avèk pwofèt sa a, paske tout sa misye te di, Bondye te di l di yo, y ap rive vre. Epi sèlman di, ay frè m nan, w ale kite m vre. Ay frè m, w ale kite frè m. O frè m, w ale kite m vre. Tande, sèl pawòl sa l di, l pa janm montre okenn rekonpans. Jodi a gen moun k ap detwi lavi w, l ap akize w, fè tripotay sou ou, demen maten l ta wè w chite, li wè fwaye w kraze, li wè w pa pastè ankò, li wè w tonbe nan disiplin, li wè lavi w gaspiye. Alelouya, pou li, se yon jwa l ye, li pa, kè l p ap fè l mal, paske l pa moun sove, paske l pa moun Bondye. Nenpòt moun ou wè k pran plezi l nan bay manti pou l detwi ministè, pou l kraze fwaye moun, pou l detwi lavi moun, ale pou l gaspiye moun, pou l fè moun chite, pou l fè moun kite legliz. Fo frè sa yo, fo pwofèt sa yo, fo pastè sa yo, fo apot sa yo, alelouya, e enstriman dyab sa yo, bann, alelouya, e kòman yo rele bèt sa ankò, aganman sa yo, fè pridan, fè pridan avèk fo frè yo, fo pastè yo, avèk moun ki gen jip long sou yo, ou wè y ap dirije, y ap pwofetize, yo di Bondye di yo, yo wè, Bondye te wè, yo te wè Bondye, men sa Bondye te di yo di, men sa Bondye voye w di, fè pridan, fè pridan, fè pridan, fè pridan, pa kwè nan moun pou sa yo di, pa kwè nan moun paske yo di yo se òm de Dye, yo se pastè, yo se pwofèt, yo se evanjelis, yo te wè rèv, Bondye te bay pwofesi pou ou, pa kwè nan pèsòn sou tè a konsa. Kwè nan moun nan atravè aksyon l, atravè konpòtman l, atravè konduit li. Alelouya, fè pridan avèk fo frè yo, avèk fo pwofèt yo. Ansyen pwofèt, jèn pwofèt la, jèn gason ki t ap fè volonte Bondye a, yon ansyen pwofèt detwi lavi l. Yon ansyen pwofèt ki pa t gen gras Bondye, ki te pèdi gras Bondye. Yon ansyen, yon tip Sayil, yon tip Sayil, yon tip Sayil ki t ap, tankou ki t ap chache David pou l detwi David. Men se yon ansyen pwofèt la, se konsa l te ye. Alelouya. Li detwi lavi jèn gason an. Li fè misye mouri anvan lè l. Li detwi ministè l. Alelouya. Li detwi ministè l. Li fè misye gaspiye pou jalouzi. Fè pridan pou yo pa gaspiye ministè w. Fè pridan avèk fo frè ki anndan legliz, k ap bwè nan menm gode avè w, ki nan menm sentsèn avè w, k ap anbrase avè w. Fè pridan! Fè pridan! Fè pridan! Sa m vin di w, menm lè, si w kite yo sedwi w, si w kite yo devye w, si w kite yo fè w tonbe nan dezobeyisans, Bondye p ap pran sa kòm eskiz pou l pa pini w. L ap pini w, l ap pini w, menm si se yon lòt moun ki sedwi w, se yon fo pastè ki sedwi w, se yon fo predikatè ki sedwi w, se yon fo sè ki sedwi w, se yon fo frè w te fè konfyans ki sedwi w, men sa p ap yon eskiz pou Bondye. Bondye ap pini w kanmenm, paske sa Bondye te di w la, Bondye pa gen de bouch. Si Bondye te di w wi, si gon non k ap vini, se li menm Bondye ki te di w non an, e li k ap vin di w non nan menm konfimasyon an. Si Bondye te di w pa fè sa, pa fè wout sa, pa marye avèk nèg sa, pa marye avèk fi sa, pa fè tèl bagay, pa al tèl kote, yon moun pa ka vin di w Bondye di ou mèt ale. Si Bondye te di w pa fè yon bagay, yon lòt moun pa ka pral di w al fè l. Si pou Bondye, alelouya, pral di w pa al fè l, sa Bondye te di w pa fè a, si l di w li vle w fè l kounye a, l ap rekonfime w, l ap rekonfime w, l ap rekonfime w, l ap rekonfime w. Kwè nan sa Bondye di w. Kwè, obeyi pawòl Bondye. Demere nan obeyisans, demere nan obeyisans, demere nan obeyisans, obeyi pawòl Bondye pou w kapab viv. Alelouya, fè pridan avèk fo frè yo. Yo ka detwi lavi w, yo ka detwi ministè w, yo ka detwi fwaye w, yo ka fè w menm al nan lanfè. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w.